Lanmò 100 jou ki refijye l ka yon kouzin li la, nan moman n ap pale la, dcpj, jwèt pou ou. Lanmò 100 jou, misye prèske mouri la paske misye ap soufri anpil, paske li pa ka respire. 2 ti bonm lakrimojèn, 2 ti grenad lakrimojèn ap sifi pou misye. Nan moman n ap pale la, Lanmò 100 jou twouve li nan Dimiso, yon kote ki rele Douyabèl. Douya Labèl. Douya Labèl, m bay enfòmasyon an la maten la, Lanmò 100 jou twouve li nan Dimiso, nan Dimiso, yè swa yo touye, nan echanj avèk lapolis, gen 2 sòlda misye ki tonbe. E nan moman m ap pale la, misye gen 2 sòlda k avè l, epi misye an pàn katouch. Nan Dimiso, mesye Lanmò 100 jou ka yon kouzin li la, nan moman n ap pale la, misye nan Dimiso avèk 2 sòlda, yo genyen 2 galil nan men yo, ak yon kalachnikòv, 2 9 milimèt. Nan moman n ap pale la, Lanmò 100 jou genyen 2 galil avè l, e galil yo, oke, gen youn ki an defayans. Oke, misye te gen 2 chajè, youn nan chak galil yo, li gen 2 chajè rezèv. Gen 3 chajè, oke, pou kalachnikòv la. Men gen youn nan chajè kalachnikòv yo ki pa gen bal. Misye gen 2 chajè, gen 2 ki gen bal, gen 2 ki pa gen bal pou galil yo. Misye gen 2 9 milimèt. Sòlda yo avèk yon 38, yon 9 milimèt. Misye ka yon kouzin li nan Dimiso, nan Douya Labèl. Misye ap soufri paske li pa ka respire. Yes. Yeah. Misye pa ka respire nan moman n ap pale la. 2 ti bonbòn, 2 ti bonbòn gaz lakrimojèn sifi pou Lanmò 100 jou. San zam, san tire yon grenn bal, Lanmò 100 jou pa kapab kenbe ankò, l ap soufri. Lanmò 100 jou ap soufri. Misye nan Dimiso, kay kouzin li. Nan yon kote k rele Douya Labèl. Komisè gouvènman, komisè polis Kwadèboukè a, jwèt pou ou. Dcpj, mesye Idmo yo, jwèt pou nou. DDO 2, DDO 1, DDO 1, degaje nou. Kòmandan se tout. M kwè nan ou, degaje w jodi a la e jere mesye a paske 2 ti grenad lakrimojèn sèlman sifi pou misye fini a bagay yo. Paske misye ap soufri anpil, l ap soufri paske l pa ka respire. Ok, mesye a pa ka respire. 2 ti grenad lakrimojèn sifi. Pa yon kout zam p ap tire. Donk, pèp ayisyen, nou pran desten nou an men, nou di, pa bloke popilasyon an ki pral achte machandiz pou vin bay nan Pòtoprens lan la. Mwen menm, m vle di yon bagay maten an la. M ap atire atansyon nèg politik yo. Mesye yo pase plizyè mwa y ap kraze peyi a sou baz ke fòk Jovenel Moïse ale. Jovenel Moïse, olye l ale, l ale nèt, li mouri. Nou asasinen l. Peyi a vin pi mal. Men tout bagay sa yo pou pouvwa. Jodi a la, m ap di yon bagay. Mwen aprann le Sud-Est bloke. Le Sud-Est bloke. M ap fè apèl maten an a senatè Joseph Lambert, ki se yon lidè anndan peyi a. Youn nan gran lidè ki gen anndan peyi a. M pa konnen ki motivasyon moun k ap bloke yo. Men m ap di maten an la a, mwen menm mwen gen yon lòt lide pa rapò a bloke a. Machann ki genyen machandiz yo, k ap vini nan Pòtoprens pou y al pase machandiz yo. Mezanmi, ann serye. Ann serye. Moun nan pote zoranj, moun nan pote chadèk, moun nan pote malanga, moun nan pote mayi, moun nan pote yon ansanm de bagay, sitwon. Tout bagay sa yo, pwawo, yon seri de bagay. Kounye a tout bagay sa yo pral gate. Sou ki baz? Paske n ap bloke. Bloke pou kisa? Pou pouvwa. Mwen menm m ap di w nèg maten an la. Gen de fason nèg pran pouvwa nan peyi a. Swa w al nan eleksyon, swa w al nan eleksyon, oubyen w met grenn nan bouda w, ou met kout zam sou pouvwa ki la. Donk si w pa ka fè sa, si w pa ka fè youn nan sa m di a la, se de fason moun pran pouvwa atravè lemond. Swa w al, ou chwazi w al nan eleksyon, oubyen w chwazi met grenn nan bouda w, ou vide kout zam sou pouvwa ki la. M p ap tolere mwen menm nan mikwo sa, toutotan m nan mikwo sa, m p ap tolere nèg ap plede bloke sou yon baz kèlkonk. Bloke a pa avantaj peyi a. Peyi a deja nan pwoblèm deja, yon pwoblèm radòt gaz, pasi pala, pwoblèm, yon pakèt pwoblèm pasi pala nan mouda nou, nou rete nan bagay bloke ti peyizan, moun yo ap asfiksye tèt yo. Peyizan yo, moun ki nan pwovens yo, nou viv de Pòtoprens lan, paske peyi a pa desantralize. An nou serye, kòman w imajine w pou yon gwoup nèg kanpe, yo di w ke y ap bloke. Bloke pou kisa? Wi, il faut des revendications, il faut revendiquer. M konprann fòk nou fè revandikasyon nou pase. Mwen konprann peyi a gen pwoblèm. Fòm de revandikasyon, m pa gen pwoblèm si n fè manifestasyon. Men bloke yon ekip moun, pa egzanp gen moun k ap soti lopital, ki pral lopital, k ap vin lopital nan Pòtoprens la, ki gen randevou avèk medsen. Gen randevou avèk medsen, l oblije bloke dans le sud-est. L oblije bloke dans le sud. Gen nèg, gen moun, gen fanm, jenn gason, fanm ki p ap dakò avèk mwen paske m gen yon pozisyon kontrè. Se menm jan sou Jovenel Moïse, m pa t dakò peyi lòk. E tout moun vin ban rezon, bay louko. Maten Deba, yo bay Maten Deba rezon, paske e tout radyo, tout medya ki te konn apiye peyi lòk, jounen jodi a sa k pase? Sa k pase? Jounen jodi a la, yo etenn. Yo etenn. Men nou menm flanbo nou an toujou limen. Maten Deba toujou limen sou tèt mòn nan. E n ap kontinye limen paske nou se Maten Deba. Nou gen 5 lane, jounen jodi a la, nou gen 5 lane dyanm, nou gen 5 lane danble, nou gen 5 lane yon lòt nivo, nou gen 5 lane ki pa gen okenn anyen de negatif ladan l. Tout n'est pas parfait, je comprends. Men mwen menm m ap di maten an la, yon sèl fason, gen 2 fason pou nèg pran pouvwa. Swa w chwazi w al nan eleksyon, ou gonfle venn w al nan eleksyon, oubyen w chwazi met grenn nan bouda w, w al atake Doktè Ariel Henry 42 lakay li. Oubyen nan baz li, nan rezidans ofisyèl la. Met grenn nan bouda nou. Men 7 kesyon pou n ap fè popilasyon an bloke yon seri de kote, fè yon seri de vakabon bloke, bloke, bloke. Mwen m pa frenk ladan nan bagay bloke a. Nèg mèt fache kont sa m di a, maten an mwen menm, Esaü César, je prends ma responsabilité en tant que leader de ce pays. Nou pa dakò bloke a, paske bloke a pa bon pou peyizan. Moun yo avèk machandiz yo, m ap gade yon bann kamyon ki bloke nan Sidès. E sa ke m ap mande senatè Lambert, ki se zanmi pèsonèl mwen. M ap mande senatè Lambert, kòm lidè, ou dwe di yon mo maten an la. Wi, il faut des revendications. Fòk moun, fòk popilasyon an revandike. Men, mwen menm m klè nan sa. M klè nan sa, m p ap tolere pou ke popilasyon ap soufri, ok, pou yon ansanm de nèg sou baz kòmsi sou kapris politik yo, paske yo bezwen pouvwa. Wi! Nou bezwen pouvwa, men gon fòm pou l fèt. J'interpelle ce matin le sénateur Lambert, le président de l'Assemblée nationale, le co-dépositaire de la souveraineté nationale. Vous avez vos mots à dire, monsieur Lambert. Parce que le Sud-Est vous appartient. Le Sud-Est, depi w di Sud-Est, ou di Lambert, ou di Wenceslas Lambert, ou di Diozeni, Edo Zeni, ou di Joseph Lambert, ou di Caroli, ou di PM Lapin. Mesye, vous avez vos mots à dire. Le Sud-Est pa dwe bloke. Se yon sèl antre, yon sèl sòti li ye. Le Sud-Est pa dwe bloke. Mwen konprann jodi a la, gon ansanm de moun ki bezwen pouvwa. Mwen konprann jodi a la, pouvwa a li revient à Joseph Lambert comme président de l'Assemblée nationale, le deuxième personnage du pays. Aprè prezidan fin mouri, se prezidan Sena a, prezidan Asanble Nasyonal la ki dwe kenbe peyi a. Se sa li ye. Li pa lòt bagay. Prezidan an mouri, se premye minis lan kenbe pouvwa a pou 3 mwa pou l òganize eleksyon. Men nan premye minis lan gentan gen nou lane. Nou ap bay tèt nou manti. Tèlman se blan k ap mennen nou, jounen jodi a la, Joseph Lambert se li menm ki ta sipoze ap kenbe pouvwa pou l fè eleksyon. Tel n'est pas le cas. Men nan Sidès bloke, m ap mande Joseph Lambert kòm lidè pou li di yon mo maten an. M pa dakò pou ke peyizan ap soufri. M pa dakò pou peyizan nan nò ap soufri. M pa dakò pou peyizan nan sid la ap soufri. Sou baz pou pwòp fè tèt nèg isi plezi. Sou baz kòmsi si yo bloke Sidès. Vous n'avez pas bloqué Doktè Ariel Henry. Vous n'avez pas bloqué ces malfrats k ap fè dezòd atravè le peyi. Vous n'avez pas bloqué ces juges et commissaires du gouvernement k ap libere vagabon.